Kòman laprès fè konnen Vinicius pa t ap Ballon d'Or avan seremoni an, n ap tounen sou sa talè. Arsenal an bon pozisyon pou achte Rodrygo, men kontra Rodrygo ak Real ap fini jous an 2028, donk si l bezwen brezilyen an lòt ane, klèb anglè ap bezwen peye le pri. Real Madrid mande 134 milyon. Finalman, Ten Hag jwenn revokasyon l kòm antrenè Manchester United. Negosyasyon gentan ap mennen pou Amorim ranplase l rapid vit. Depi yè bonè nan maten, Real Madrid fè AFP konnen si Vinicius pa jwenn Ballon d'Or a selon kritè yo, Carvajal ta dwe ranpòte l. E si Carvajal pa pran l, sa vle di òganizatè yo pa respekte Real e Real pa mete pye l kote yo pa respekte l. Yon nouvèl ki tranble mond foutbòl la, Vinicius, top favori pou Ballon d'Or ane a, pa pran l. De la etan lojik la senp, reyaksyon Real la fè kwè ni Vini, ni Bellingham, ni Carvajal pa ranpòte l. Donk favori swivan an pa lòt ke Rodrygo Hernandez. Malgre òganizatè yo vin sòti nòt pou fè konnen pyès moun poko konnen kiyès ki Ballon d'Or, men epidemi an te gentan pran lari nan yon seremoni kote Real Madrid an antye pa t prezan. Milye teren Manchester City a jwenn nominasyon l kòm Ballon d'Or 2024 akote Bonmati, jwez barcelonèz la. Lamine Yamal a 16 an nomine kòm meyè jèn jwè anba 21 an, epi Don.